si l pa vin kote m la, lè m al lakay la, m ap tou al kote l. Paske m pa ka pase ti tan m bay sista m. Lakay la fè cho, m pa ka chita lakay la. Si l al lakay la, l pa wè m. M ap chita la pou m wè. Pou m wè si l p ap vin nan. Jezi, sa m ap fè la? Depi maten m leve m pa anwo, m pa anba. M pa konn kisa m pral fè la. M gon grangou la, vant m ap di tiyo dò. Depi yè m gon match k ap jwe, li pa janm fè gòl nan ka non mezanmi. Gade vire a lage. Ban m vire devan la, m pa vin bay. Yo touye kretyen an, se menm san. Ak de la kòkòt. Sa k ap fèt menm? Mwen la. Sa nan lakay la m pa wè w. M fè kote se la m ye. Yon bò m ap desann la, epi kote pit la m prale, ti fi an. Sa k ap fèt menm? Kòman mennaj yo ye? W ap byen pase. Ya pou sa menm. Sa fè m pale. E mwen, kòman w la ye? Li anfòm wi. Ap fè jènjan. Se fanm deyò a. Bon, lè sa an fè pou yo fè. A wi, sa w manje menm? Manje, jere w menm. Jan w fè lakay ou, depi talè m chita la m ap plenn, m ap di, m apre m mande w nan telefòn, m pa jwenn ou, sa k pase? Telefòn mwen decharge, decharge. Ou pa jwenn mwen. Ou pa bezwen enkyete w, sa w la rele. Talè m esplike m fè de ou menm. Ou pa wè. Janm disponib toujou ap ekri a nou petèt se pou sa. M chita la pou pale. Si m pa oblije fè m ap kite l. Paske se sèl moun nan gen m ap kite l. Pou l al jwenn fanmi. Li gon bagay nan sa. Ou konn sa w ap kite, ou pa konn sa w pral jwenn. Se poutèt sa. Ki fè m ap fè sa. Paske tout gason deyò a menm jan, menm jan, tout yo tout menm jan, ou konn tande menm jan, cheri, menm jan. Mwen, kote m ka nan pale anpil avè jèn gason, mwen menm. M ap kite l, m pa pral avè l non, menm kote m ka, ah! Chak jou, chak jou konsa. Telefòn li pa janm rete, telefòn li pa janm rete disponib pou mwen menm. Bonswa medam. Bonswa. Silvouplè, nou ka fè m kado 25. Medam, e klib grangou a wi, nou pa gen, nou genlè pa konn grangou medam. Peyi a pa bon, ap mande moun 25 goud. Pa pale avè l konsa, li ka grangou vre, pa pale. Ou pa genyen non men, peyi a tou pa bon. Paske m pa vin ak kòb la, ou wè m mache avè l. Ok, m pa genyen, m pa genyen, ga, m pa genyen. Sista, ba li l non silvouplè. M pa genyen. Ou peyi tou pa bon, kowona deyò, tout moun pa ka soti. Ann ale, m pa prete. Oh oh. Ou jwenn ak moun nan, se ayisyen parèy ou li ye, ou mande l 25 goud, li di w li pa gen. Wouh! Oh, e pa bliye telefòn yo. M ta pran l wi, men. Pran wi. Ah, ah, bon de di pa man pou man. Ban mwen rele yo, mwen ba yo telefòn nan. Pa pale avè m, ok? Pa pale avè m. Moun ou kanpe la. Kite lòt bwa pou ti fi a, oh. Poukisa ou mande w 25 goud? Sa 25 goud ka fè pou ou? Ou pa gen nan pòch ou? Men ou pa gen nan pòch ou? Paske m pa mache avè kòb. Ok, m pa genyen. Epi m sa pou ba li m ap remèt li. Pa ba li. Wè sa w di a, m pa ok. Bon, m ka te kite li la m ap fè yo. Sa w fè a pa renmen m, pa renmen m. Sa gen sista? Telefòn mwen. Men sista, w pran telefòn nan. Medam. Oh, e ou menm sa ou fè non pou konkou yo menm. Non. Sista pa menm konn fè bwa di wi tanpri. Oh oh, se yon ti sitiyasyon m pa renmen avè w la wi, daprè. Non, eskize wi, se telefòn ou te bliye pandan w te chita anba epi m pote l pou ou. Wi, pou nou te chita anba. Sa rann mal pou mal. Si Nolèl te monte l pa t vle ba nou li la. Ou wè sa k rive, si l te vle pou l te pran, li t ap pran l. Si Nola, bagay sa yo se vanite yo ye. Se vanite yo ye, se sa m t ap di w talè pou te manje. Mèsi anpil wi. M ale wi. Pa gen pwoblèm cheri. Bizou, mèsi. Pa gen pwoblèm bebe. Bye bye. Mèsi anpil wi cheri. Se yon bèl leson pou tout moun ki pral gade ti bout videyo sa. Nan lari lè w jwenn avèk yon moun nan lari pa minimize moun, pa joure moun. Si w jwenn avèk yon moun nan lari li di w li grangou, si w gen nan pòch ou, ba li, pa joure l, pa minimize l, paske moun sa kapab se sovè w, paske Bondye fè mirak tout jan. Malgre ti demwazèl la te rive sou medam yo, li te mande yo 25 goud, Estefani te chwazi joure ti demwazèl la te chwazi minimize l. Malgre Estefani te leve, li te bliye telefòn li, ti demwazèl la pa t chwazi pran telefòn nan. Li te chwazi pito pran telefòn nan rapousuiv medam yo pou l te ka remèt medam yo telefòn. Sa se yon egzanp li ye pou tout moun. Lè w jwenn avèk yon moun nan gran chemen, pa minimize moun, pa joure l, paske tout moun se moun. Ou gen dwa wè moun nan lari, moun nan grangou, si w kapab ede l. Si w wè moun nan sal, si w gen de rad sou ou, fè l kado youn. Pa joure l, pa minimize l. Mèsi.